m ap dedouble, m ap pete venn ou blòdè. Depi e jèbède w ap jèbède nan dyòl ou papa. M ap voye Anibis Legba Grann Giton ouvri yon pòt lanmò sou ou wi. Ay chanprèl pa m nan papa, pa menm chanprèl m wè nèg ap pale nan radyo Planèt Kreyòl, m pa nan chanprèl sa a non. E nan tchou chanprèl la m ye. Chanprèl pa m nan son bèl antite envizib. Al mande lazil lè m met chanprèl mwen deyò tande ti egare. Chanprèl mwen an konbyen moun li gen ladann vizib, li gen mwen menm, manman m, ti bebe m nan Natacha. On ti lanp tèt pridan. Epi gen 10 milyon moun dèyè m. Tout moun sa yo moun ki te travèse k vin vizib. Se yon ti malfèktè k vin di m sa. Tele frè. Frè di m fè yon rèv. M wè ap travèse nan dè tou teras leye. Moun mwen deyò, tout moun ki mouri yo nèt kanpe deyò. Tout moun ki mouri nan lokalite a, tout deyò zo kòd. Yo di e ou yo konnen, yo pa konnen okenn moun ankò. M di misye ou wè klè. E mwen menm se kemèt mwen ye nan mistik. M pa fòk a vivan, m fòk a moun ki travèse. Si n pa t konn sa pèp ayisyen konn sa. M pa fòk a vivan. Menm lè m ap pale avè w m pa ret sou. Mwen menm sa antite moun ki travèse m ye. Pase moun nou di k vivan yo e moun mouri. Moun nou di k mouri e yo k vivan. Ou pa tande pwovèb la di sa? M pap nonmen non entèl pou m pa detounen l e li k nan vivan m nan manti. Ha! Moun yo te gentan konn kòd la. Se li ki nan vi pa paw e kounya l nan vivan. Pase lè l nan kò, nan chè e le san l pa ka pase nan mi sa, li bezwen al lòt bò l pa ka ale, li bezwen rantre nan yon pye bwa l pa ka rantre, whatever kote l bezwen ale l pa ale. Pase sa w pa konnen nan mond envizib lemond kole fonsèl. Nan mond vizib si separe pa lanmè. M pa t toujou fè pwofesi m ap fè hit mondyal. M pa t toujou di w jou m blow up pa gon kenn nèg k ap ka fè hit ankò sou latè. Tout latè pral ret sou mwen nèt etènèlman. Si nèg la pa t gon ti monnen pou l te bwè mabi, si l pa t gon ti monnen. Kòm m tande tchanpan dyòl santi mouda fon an.